E Jefferson, mete pou mwen tou papa. M pa tèlman anpil, n ap pran pou nou dèk la, nou Sa bon pou nou de monchè, non de aset la, pa gen moun la ankò. Mwen. Ah bon? An li bon. Men, nèg yo wi la, wi, n ap pale de sa, n ap pale de sa, nèg. M pa gen randevou a moun jodi a non, moun ap vin lakay mwen ap rele m, oh. Nèg, men yo te rele m, m pa konnen yo. Ah, yo te rele w? Wi, yo. Ah, men y ap vin lakay ou. Non men se nou de ak la pa ka vin baz nèg yo baz ou ye monchè. Monchè lè yo vini si yo ta parèt kounya la m pral met manje anndan m nan kwen m nan chanm mwen m fèmen pòt mwen m manje manje m. Kòm m pa konn si de kap vini nèg yo anpil si e youn ki vini de nou ka. Non si yon sèl moun vini ou mèt rele m map bal ti kal depi e tout nèt pil nèg m konnen yo m pa ladan. Ok pa gen pwoblèm. Men m fini. Tout yo konn karaktè m tou depi yap vini yo ap bay. Yo konn tanperaman nou. Monchè wo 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 menm menm ou ka fè bagay ou. Fò ki pou aktè kap pale. Men yon sèl kiyè ap bon, 2 kiyè nou ta dwe genyen bro. Ou pat vle kiyè mwen tou? Bliye m bliye monchè, ou konnen manje pam nan. Ki te rele m? Kiyès? Kiyès ou wè a? Kiyès? Kiyès ou wè? Men pil nèg yo deyò a. Kiyès? Ki pil nèg sa? Mwen Djigo. Djigo? Wi. Ale, ale, nou pa la. Ale, ale, ale. Oh, oh. Sa k gen la? Jefferson. Sa k ap fèt, papa? Apa apa nèg pa wè nèg menm. Ou konnen nan mwen an men. Ou mèt chita mete w alèz ou lakay ou. Ah, pa gen cho menm non patwon. Mesye, gade tout nèg yo nèt menm. Chita, chita, mete nou alèz mesye. Mete nou alèz. Al chita menm. Oh, sa k ap fèt mesye? Mesye, gade. M pa wè nou menm non mesye. Sa k regle? Wololoy. Ay tout baz la la nèt epi mesye n mal vini. Jou m pa sou anyen an menm e lè a n vini. Kòman sa ye menm mesye? Ah ou konnen nèg la menm. Nèg poze. Kot Jerison? Monchè Jason genlè ap dòmi menn misye te la talè a. Rele misye vin nan baz la menn bon depi nou la. Jason! Chak jou misye pa ka ap dòmi. Jason! Li pa gwòs. Li ka ansent tou. Ou vin bay gwòs. Ah wè misye ap tchip. E apa e madanm monchè nèg la pa ka nan a pa ka nan ansent monchè. Sa gen la, sa gen la oh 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 oh. Nèg yo vin kote nou la. Ou la nèg anvi wèm wi. Monchè, ay, on nèg pa ka pran non papa. Ah! Se ti Djigo. Ah, nou pa Apa. Sa k gen papa? Poze menn. W ap moute medam yo menn. Bèl nouvèl wi. M pa wè w nan medam yo, w ap boulonnen yo papa. Anyen menm non papa. Kòman anyen menm? Bon lè m gen espwa w, pase m wè w vin lakay mwen la. M espwa w vin lakay mwen. Sa k pase? Eh talè mesye gon nèg nou pa wè menn. Ti Mibalè. Monchè man. Monchè! Mesye. Gen bagay wi papa. Ti Mibalè. Che gon bras t ap negosye la papa. Wè nou anlè. Kòman? Non men, mesye, sonje, sonje yon bagay. Gen lapolis nan lari a. Non monchè, non monchè, sa pa bagay lapolis menm. E pa bagay konsa menm papa. N ap tann, n ap tann Ti Mibalè vini, m panse misye ka vini la. Misye ap avè nou la talè. Poukisa n pa rele? Lè misye vini, w ap tande bagay. Gen bagay m pa bezwen menm repete w la. Poukisa n pa rele misye nan telefòn? M ap big up misye. Pa gen pè. E vre? Oh, pa gen pè monchè. Mwen m ta byen renmen wè l tou menm. Ti Mibalè menm m konn sa k ap fèt. Èske misye ap vini menm? Ya, m ap big up misye la. An afè dil la, ou konn sa w tande la. Ti Mibalè sa k ap regle menm? A m pa wè w menm. Kote w ye la menm? Kote w ye la? Kòman bras yo ye menm? Sa k tonbe menm? Dja ok, dja m ap tann ou, m ap tann ou, fè rapid. Tout nèg yo nan baz la y ap tann ou la wi papa. Mesye jan w wè m t ap di nou an, sa nou wè la se ti sendenden. Talè la Mibalè pral parèt avèk pil dil la sou nou la mesye. Sa yo se fatra yo ye? Sa basoul. Bon, non men, sa w ap di a la e pa sa k enpòtan. Mibalè pral parèt la, a kisa l pral parèt? E sa m t ap mande w tou. Gen lajan, gen bras. Monchè men, misye ap parèt avè yon bon ede. Pase misye gen bon bagay nan men l. Men bon bagay tankou kisa? Wòch la menn, wòch la. Paske mwen menm gen de bagay m pa resevwa lakay la la menn. Ay ou konnen mwen a misye se mwen k ap viv la, si lapolis ta parèt la fò yo. Pa gen tenten sa menm monchè. Non men sonje, men lè polis ap parèt la e mwen menm a misye k ap la, ou p ap la, tout nèg ap vire bouda yo, m pa pral dakò pou nèg ap vin la avè 9 milimèt, avè galil ap vin mete la avè pil kòb. Nou gen tenten sa yo nan men nou tou. Zam nan se nou k fè l. Non men w gen yo lòt kote, e pa la w ap vin avè yo. Ou wè sa m ap di w la? Sa Jefferson di a bon wi. Ban m otorizasyon m vin avèk yo, m ap vin avèk yo menn. Epi ok, pa gen pwoblèm, nenpòt lè w vle, nenpòt lè w vle vini. Men mesye, 9 milimèt sou ti tab sa la, l p ap kapab menn. Nou deja gen pwoblèm wòch la, mesye. Wòch li ye. N ap kase tèt nèg a wòch, mesye. Ah bon. Se sa li menm. Pwoblèm lari a. Gen wòch, monchè. Gen wòch. Lapolis, se afè kokayin, bagay sa yo lapolis ap chèche menm. Ya, gen la mete nou anfòm. Mwen menm nou pa pale ankò, pase. Bon. Ou te deve, nou pa vle pale anyen de, nou pa vle pale pou pa la. Non men mesye konnen, e, talè. Se pa bouch w ap moulen tou non, se pa bouch w ap moulen. Nèg la lakay li monchè. Nou te di pa gen manje. Nèg yo ap defòme sou nou. Mesye, m ap vini, m ap vini. Chiket m t ap moulen, mwen chiket la. M t ap moulen, mwen chiket. Se nèg yo pa nèg yo silvès nèg yo ap tann dil. Mwen ou konnen konsa mesye, mesye m pa ka konprann sa k ap fèt la non. Y ap tann dil. Non, genlè ap mare yon konplo sou nou menm la, e m wè nèg yo leve youn pa youn. Se posib nèg yo lakay yo. Non, e sa k pase ou konnen lè nou vini an m t ap dòmi, m te kouche anndan. M ta gad nou konnen nou pa pale de fanm. Se fanm mwen ka vin, petèt ti Mibalè ka vin nan yon fanm, sa k pase non. Si l te vin nan yon fanm, e pa pou li t ap vin avè l monchè. Non men nan baz, li vin nan baz. Se pou nou tout men dakò. Pou nan ok w ap pale, w ap pale. Fanm mwen ka pran nan, fanm mwen ka pran nan ret fre monchè. Non men mesye tande non, kòm nou di Mibalè gen yon ti Mibalè gen yon dil, men kijan te di li èske se wòch oubyen èske se kokayin? Monchè. Èske se kisa l ye? E wòch. Se yon wòch li ye. Men ki wòch li ye? Monchè, se avè l nou fè kòb. Sa vle di ke m ap ba ou l, w ap brase l. Sa vle di ke yon nèg ki pa sou sa, ki pa ka frape medam yo. Non men bagay ka, ah, medam. Sa son lòt bagay. Sa son lòt bagay ou di la ankò. Yon nèg k ap ranse, k ap met tèt atè devan fanm, depi l di l tcheke w. Kòman wòch sa fèt li menm? Ou pa wòch m konnen m konnen an non. Monchè, li mare nan yon ti chasè. Nou mare l, nou prepare li, nou mare l nan yon ti chasè. Depi w bay nèg la, l pase l. Gen de bagay m pa bezwen met sou yo. Nèg la fè 3 èdtan. 3, 4 èdtan e rans. Ebyen mesye, e wòch la, wòch la, se yon wòch pou m te konnèt li. Paske mwen menm. Non men tande non, e men kilè n ap pale fòk Ti Mibalè ta vini, men sa pou fè. W ap chèche yon fason rele Ti Mibalè nan telefòn pou n konnen tout bagay. Monchè, m gentan aranje a miche. Miche pa twò lontan l ap vin sou nou. Mwen menm mwen di w nan sa m fè sa. Mwen wòch la ka enterese m la, m tande wòch, wòch, wòch. Wè, aprè yon mwa ou fin gen kòb patnè m. E pa kay, e pa wòch pou de kay non. Ah monchè, m ta di w moute mòn al kase wòch monchè. Nou pa konn tande lè fanm yo di mesye, nou pa konn tande lè fanm yo di, eh mesye, m rankontre avè entèl la, entèl pa ban m anyen non. Lòt semèn nan nou pral, lòt semèn nan nou pral Depi w pa ka bay sèvis, Wòch. Vin jwenn Ti Mibalè. Wòch. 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 Lòt semèn nan la, misye ap tcheke pwa tou. Mesye, epi gon bagay sa n ap fè, n ap tann Ti Mibalè. Mwen m pral sòti la, m pral sòti la pou m konn kòman, ou konprann, m pral pran lari men. Wòch. Se yon bagay konsa l ye. Wòch. Wòch. Nou pa kite nèg yo la non, si sòti mwen kite nèg yo la menm. Non mwen m pral jete nou patnè, nou pral jete nou paske Nou pral bay wòch. Nou pral brase kèk bagay tou patnè, paske bagay la pa ka rive konsa menm. Wòch, wòch, wòch.